Bonswa tout moun mwen yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? So, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a trè trè espesyal. So, li vrèman travay. So, mwen te fè li, mwen wè l travay trè rapid, epi li travay byen. So, mwen di ban m fè ti videyo sa pou m ka pataje ansanm avè nou. Ok. Sa mwen genyen, mwen genyen nan bòl lan, se yon lay. Mwen graje li deja. So, si w vle, ou ka pile li. So, mwen graje li, men fò w graje li fen fen. Si w ap pile l, fò w ta pile l fen. Ok, so w ap bezwen lay, w ap bezwen sitwon. Si w pa gen sitwon koulè sa, ou gen lòt sitwon jòn, vè a, li bon, but si w gen toulede, ou ka met toulede tou. So, w ap bezwen turmeric la, epi w ap bezwen baking soda, epi w ap bezwen Colgate. Sa se yon ti sèl pou mete ladan li. Ok, w ap bezwen yon kiyè pou ka melanje tout bagay. Ok. So, ou p ap itilize tout sitwon an, w ap pran yon moso nan sitwon an. So, mwen pral koupe sitwon an pou m ka pran yon moso ladan li. Ok, mwen koupe sitwon an, mwen nèke pran yon moso sitwon. Epi, n ap prije li, n ap pran yon kiyè. Mwen konnen sitwon jòn nan gen grenn ladan li. So, nou pran yon kiyè, nou mete ladan li. Nou pran turmeric la. N ap pran kiyè, fò nou fè atansyon avèk turmeric la paske li renmen tache. Mete l ladan li. Melanje li. Nou konnen turmeric la renmen tache anpil. So, w ap brase li. M ap mete yon ti sèl, pa anpil. M pa mete anpil sèl. So, sa vrèman travay. Epi w ap mete yon ti Colgate. Mete yon ti Colgate epi w ap melanje li. So, si w bezwen fè dan w blan, ou pa bezwen al peye lajan pou fè sa, ou ka fè l natirèlman lakay ou. Epi nou pral mete yon ti baking soda ladan li. Demi baking soda. Epi, nou konnen baking soda a li bon anpil. Gen Colgate, sa avèk baking soda yo fè li. Li vrèman ede dan an, li bon pou dan an. So, epi w ap brase li. W ap brase li paske ou vle tout bagay yo melanje ansanm. Tout bagay melanje. M ka ajoute yon ti sitwon ladan l ankò. Epi, m ap kontinye brase li. Kontinye brase li. Epi, w ap pran bwòs ou, ou konn bwose. Oubyen si w vle pran yon lòt bwòs, paske ou konnen turmeric la pral chanje koulè bwòs la. So, ou ka pran yon lòt bwòs espesyal pou sa. Epi, chak kan w pral bwose, ou bwose avè li. Ok? So, lè w fin bwose avè li, epi sitou lè w pral dòmi, ou nèke bwose avè l. Epi, ou kite l, lè w fin bwose, ou kite l nan bouch ou. Kim nan nan bouch ou la pou like 5 minit, apre sa ou rense bouch ou, apre sa ou al dòmi. Epi w ap fè l, ou pa fè l yon jou, 2 jou, apre sa ou di l pa travay non, w ap kontinye fè l like pou 2 semèn, 3 semèn, epi w ap ban m nouvèl la. L ap clean dan w, si dan w te wouj, wouj wouj, wouj, l ap fè l vin blan blan. W ap ban m nouvèl la. Se yon bon resèt, resèt sa ye, li travay vit. So pa fè l yon sèl jou oubyen 2 jou pou di l pa travay. Li vrèman, vrèman travay. So mwen vle remèsye tout moun ki pral gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la, n ap jwenn pi bon resèt. Si w poko abòne avè nou, silvouplè, pa bliye fè sa. Abòne avè nou, nou p ap regrèt. Mèsi tout moun ki pral gade videyo a. Pa bliye like videyo sa epi share l avèk yon fanmi, yon zanmi. Mèsi tout moun, se sa mwen te pote pou nou. A la prochèn pou yon lòt videyo. Mèsi, bye bye tout moun.